Hi guys! Bonjour, bonjour! Petit vlog tout inosant. Ann al netwaye frijidè avè m, guys. Maten an m leve, m pral fè yon soup pou yon moun, pou yon maladi m kapab di. Soup, si w abitye avè m, w ap konnen se pa bagay m renmen, se pa bagay m konn bwè. Si m konn bwè soup, konnen se lè m potko gen lespri sou mwen. Paske depi m piti, depi manman m pral fè soup, de ran dlo koule nan je m, tankou e baton yo pral ban mwen. Jan m di nou an, se yon netwayaj m ap fè. M gen kèk engredyan mwen pa t gen pou m te mete nan soup la. Erezman, m gen jaden. Mwen t ale nan jaden m pou m te ka pran kèk bagay mwen gen bezwen pou m ka mete nan soup la. Si se pa t neglijans avèk manke konprann jaden, majorite sa m bezwen m t ap jwenn yo nan jaden, tankou pòmdetè, piman dous, piman pike, pèsi, mwen te plante tout. Men, fot de tan pou m pran swen jaden an avèk konn kòman pou m te pran swen jaden an, fè m pèdi pifò plant mwen yo. Jan nou ka wè la, m ap pran kawòt. Kawòt sa, se paske l te vle m manje ladan l ki fè m jwenn ti sa. Pou si tèlman kawòt sa pase mizè. Wè yo mal grandi. Sa se melon, m ap moutre nou yon ti melon m genyen. De ti melon m genyen nan pye a. M t ap moutre nou. Ok, sa se bwokoli k ap grandi la. M gen pòmdetè, men m poko rekòlte pòmdetè. Apre sa, mwen te touze jaden an. Apre sa, se lè m antre, m wè m pa t gen pwawo nan frijidè a tou, m oblije retounen al pran pwawo. Mwen te jwenn ti pye sa apa, m pran l. M pa pran nan sa k nan bokit la. Men sa m ap mete nan soup la, se seleri, pòmdetè. M ap mete yon ti lay, m ap mete sa m te pran nan jaden yo, m ap mete bannann, m ap mete piman dous, m ap mete yon ti espinach. Yon ti spinach tou piti, paske nou konnen spinach se yon fèy ki yon ti jan glise, sitou pou sa ki isi a, l yon ti jan glise, m p ap mete anpil, m pa vle fè l san li, m ap mete l kanmenm, men m p ap mete anpil. Sa se yon ti bebe kawòt, san m pa wè m te rache, e ke m t ap montre nou. Ti kawòt yo tèlman dous. Pa vin pou mwen nan kòmantè la silvouplè. Wi m konnen yo pa mete lwil nan soup men mwen pat gen bè. Jan m di nou an se yon netwayaj, moun nan te tèlman nan nesesite soup la, li pat vle ke pou m te gentan al nan market. Ok guys, m gentan lave tomat mwen yo, mwen ap fri yo, lay la gentan byen fri, m pa kite l boule men m kite l byen fri. Regardez-moi ça. Tomat yo vrèman bèl, yo bay bèl koulè. E gwo tomat yo te ye wi timoun, men m pa t konn kòman pou m te pran swen tomat yo pou m te koupe nan boujon lè yo kòmanse grandi, sa vin koz yo pa grandi jan pou yo grandi. Tout bagay la se yon art li ye, fò w konn fè l pou fè l. M swete lòt ane, lè m plante ankò, m jwenn pi bon rekòlt. Kounye a la, mwen mete pòmdetè, kawòt yo, bannann yo ladan. Apre sa, mwen mete kantite dlo m ap mete a. M ap mete yon bon kantite dlo, paske malgre m pa konn bwè soup, men manman m toujou moutre m, lè m ap fè soup pou l pa twò epè. La, mwen mete seleri avèk pwawo a, avèk piman dous. Mwen rache pwawo a, lè konsa, yo toujou di l bay plis fòs. Apre sa, mwen mete magi, mwen mete kèk lòt ti epis pou ba l gou, jan m di nou an, paske li pa gen jiwòf, gon seri de ti bagay li pa gen, bè. Apre sa, mwen mete pen an. Sa nou wè m mete a la, se pen an. Gen moun, lè yo fin mete pen an tranpe, yo toujou mete l nan soup avèk menm dlo yo mete l tranpe a. Bon, m pa jije w, pa jije m tou. Mwen pa renmen l konsa. Sitou se avèk men m mwen kraze l, kit men m pwòp, m pa renmen l, m pa renmen feeling nan. M toujou pase l nan paswa, epi pou m pran pen an. La, mwen pral fè yon limonad brezilyen. If you know, you know. Si w te Brezil, oubyen w gen kèk moun ki konn fè limonad sa pou ou, oubyen w te konn fè l deja, ou konn sa m ap fè a. Bagay sa tèlman bon, li tèlman gou. Epi, sitou pou fi, li vrèman bon. M pa konnen si se paske nou bwè l ansanm avèk zès sitwon an, li vrèman bon. La a, se soup la m t ap montre nou ki ap bouyi. Kounye a la menm, mwen pral mete bòy. Mèt soup la renmen bòy nan soup. Kantite nou wè m mete a, li di m met twò piti. Men m pa renmen met anpil bòy nan soup, paske soup se soup, soup pa bouyon. Ok? Kounye a la menm, guys, jan m di nou an, si w poko fè limonad brezilyen, al eseye l. Li se yon ji prèske tankou papay, li pa rezistan. Men lè w fin blende l, si w bezwen l fè yon ti tan, fò w met anpil glas ladan l pou l pa amè rapid. Ok, la m fin mete bòy, m brase l. Tout sa nou wè m ap fè a la, m pa janm goute si l gen sèl ak si l pa gen sèl, paske m pa ka goute dlo pen an, li pa fè m byen, m pa renmen l. M fin blende sitwon an, kounye a la, mwen koule l. Ou p ap ajoute anyen de plis ladan l, se sik avèk ti esans si w vle. Epi mete glas. M pa t vle fè videyo a twò long, se sa fè m pa t montre nou tout etap sa yo. Se konsa m te sèvi mèt soup la, mwen pa t gentan montre nou kote m ap ba li l, paske se li menm li t ap tann. Apre sa, mwen fini konsa, se konsa m prezante l, mwen mete anpil glas ladan l, paske li renmen ji l byen glase, m al sèvi li. Mwen menm mwen pa t vle fè zewo, malgre m pa bwè soup, mwen te pran sa yo nan soup la pou m te ka manje avan ke m te bwè medikaman m yo. Medikaman yo pa lòt ke Yam Wellness. Ou menm ki ta renmen pèdi pwa, ou kapab eseye l. Yo pa peye m pou pwomosyon, men li tèlman bon, li tèlman travay, malgre m pa swiv tout etap yo jan m dwe swiv yo, li fè efè sou mwen. Li travay pou mwen. Ok guys, se konsa mwen te chita nan sal a manje a, mwen t ap fè zen ansanm avèk manman m, epi m te ap manje pou m al bwè medikaman m yo. Si w renmen jan de ti vlog sa yo, kòmante fè m konnen pou m ka toujou pote yo pou nou. Enjoy vlog la. Bye!